Gen yon pwoblèm k ap domine m menm depi avanyè baz. Sa l ye la menm? Gen yon ti dam nan lekòl la, m renmen avèk manzè menm. Men w konnen akoz paran manzè pa okouran de relasyon an menm. M oblije pa ka sòti avè l. Oh. E pa yon dam, e pa yon ti moun nan medam nou konnen menm. Ou konn manzè monchè, ti dam wouj lan, ki gon bèl gwosè menm. Sa w di m la? Jan papa tifi sa frajil? Epi, yon elèv lekòl la, ou pa ka nan menm avè l monchè. Sa w ap fè la monchè? Ah, m ta vle di w sa tou. Ou pa serye monchè. Ki bagay w ap pale la menm? Li nan lekòl la. Mwen menm m konn koze m ka pale. Ki koze? Kisa w konn de mwen? Ou sèlman konnen m konn fè kou? E pa ou menm èske? Wi. Ou konnen m fò. Kisa ankò? M konnen w fò. Mèt pale. Kisa w konn de misye? Ah ah. Pitit dirèk la e misye k ap kraze l anba monchè. Ou konn bagay sa tou? Pa konnen. Ki pitit? Mwen se woy baz. E pa la k ap fè it nan katye a la. Ah, mesye, mesye, pa pale fò non. Pitit direktè a? Kiyès ki di nou sa? Kòman kiyès ki di nou sa? Ou pa konnen m gen antèn tout kote, mwen tout kote a. Mesye, pa pale fò, pa pale fò. Si direktè a konn bagay sa, m tou pèdi djòb la. Oh! Pa di sa non mesye. L ap tou revoke m wi. An palan de sa, ou konnen egzamen an pre rive la. Fò w jere m tou pou m pa pale menm. Mesye, pa di direktè a sa. Pa di sa non mesye. An kachèt wi mwen menm avè l. M ap jere nou, tande. Pa di sa non. Ok, m ap rive sou nou. M ale mesye. Enben ok, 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 ok. Oh, sa w gen la June? M wè w tris. Sa k pase menm? On bagay m genyen wi. Kisa l ye la menm? Ou ansent? Pi grav ke sa. Sa pi grav ke ansent? M pa ki jan m pral di vit tente sa. Kisa l ye la menm? Vit tente? Papa m mouri. Oh! Papa w mouri? Pa sa m ta di non. Se tris wi, ou gen rezon tris konsa wi. M pa konn kisa m pral fè. Sèl li m gen. Men ou di m ou pa konn kisa ou pral di vit tente, poukisa? M pa konn kisa m pral di l. Poukisa? M pa konn kijan m pral di l papa m mouri. Poukisa? Paske l te deja pa t vle wè granmoun nan. Ah, bon bagay m pa konnen. Ok, ebyen, m pa ka rete non. Bagay la tris men, pa gen m ka fè, pa gen m ka di. Li gen lè m rete men, m wè ti san tripotay la ap vin plis sou mwen menm. Paul mèt FC a, mwen vi lage l nan bouch dirèk la. Ah monchè, nèg la gentan di l. Oh, mesye. Apa sa toujou? Wi, nou la. Nou poze la? Mesye, mesye, m espere ke nou pa pale pawòl mwen an. Ah, non, oh, pale. Dat nou la. On chèn m pral achte. M ap lage yon bagay nan men nou. Avèk yon bagay pou met nan bouch mwen pou m pa pale. Ah, ok. Mesye, si n pale, m ap met bal nan dèyè nou, wi. Ah, pou met met bal. Bagay sa, e djòb mwen. Bal, bal, yon bal ye. Lage bagay nan men nou, mesye, pou n pa pale pawòl mwen. Nou pa pale. Bon, fò chita kote nou. Mesye, si n pale, m tou, mesye, m ap touye mesye. Ah, e bon bè a la. Ah wè, ameriken bay misye. Ah bon bè. Ban m di nou bagay. M sot wè June talè a. Trist! Mwen se gen pwoblèm wi mesye. M pral di w sa k rive. M pap ka di w bagay sa. Kòman? M pap ka rete. Kòman w pap ka rete? Bagay sa m pap ka di w li. La e madanm mwen ye menn. Se madanm mwen ta pral pale m la ye. M pap ka di w li. Pa nan tripotay mesye. Ah ou te ka fin. M ale. M ale. Kòman w prale la? Wi mesye, men mwen l ap vini. Ah, ebyen chita mwen. Men l ap vini mesye. Ah, m tande sa l pral di. Ki nouvèl cheri? M pa tande non menm. Papa m mouri. Papa w mouri cheri? Manman bèl. Ou pa kontan pou li Lens? Ou pa kontan cheri? Kisa m kontan? Papa m wi m di k mouri a. Kounya nou pral nan pwogram toutan wi cheri. Ale di lepè ak tè mesye kounya ou pral lib. Mèsi Jezi m pral lib mwen tou konsa nèt ale. M pral likid up. Bebe Ah monchè ou pa serye monchè, m panse w bon zanmi w te ye monchè ann ale. Mesye sa, ann ale a fanm nan mesye.